Samuel, m ta renmen ou di nou ke, pa egzanp, kounye a la, kisa òganizasyon an ap regle ann Ayiti kounye a la? Ok, so, pou kounye a la, nou genyen, nou konnen siklòn ki te fèk pase a, ki te fèk pase a. So, n ap eseye ede moun yo reprann plas yo nan kominote a, tounen lekòl, tounen travay, wè kòman nou kapab ede yo pase pon an, paske gen anpil moun, siklòn nan fè yo pa gen travay, yo pa gen anyen pou yo fè. E mwen toujou kwè ke kominote ayisyèn nan, nou se moun ki renmen travay, ou konprann? Nou pa vle jis chita pou nou pa fè anyen. Nou renmen travay, nou renmen met bèl rad, nou renmen al fete, nou renmen fè sa. So, òganizasyon pa nou ap eseye travay avèk lòt òganizasyon pou nou wè kòman nou ka ede kominote a retounen nan plas yo. Nou te kòmanse fè yon ti travay nan Okay, paske te gen anpil kay ki te pèdi wouf yo an Okay. So nou te fè fundraising pou nou te kapab leve lajan pou nou te kapab ede moun yo avèk wouf yo, wè kòman nou te ka fikse wouf yo nan kominote Okay la. So sanble sa se yon dezyèm kominote ke nou pral ouvè òganizasyon nou lòt bò a. Paske nou gen anpil moun ki travay nan òganizasyon nou ki lòt bò a kounye a. So nou fè anpil jou n ap kondi soti Kwadèboukè ale Okay, soti Kwadèboukè ale Okay. So sanble nou pral ouvè yon branch Okay. So sa se youn nan fokis nou ane sa. E epi nou ta renmen wè kòman nou kapab travay avèk nouvo administrasyon prezidan ki fèk eli a Ayiti, paske nou te gen yon bon relasyon avèk prezidan Martelly, nou ta wè kòman nou ta kapab gen menm relasyon avèk nouvo prezidan pou nou wè ki sa administrasyon pa l lan kapab ofri nou. Ok, m ta renmen ke ou di nou kijan nou fonksyone, èske nou fonksyone nan koze afè manm, ou ka fò w anrejistre nan òganizasyon an, fòk ou manm, oudimwens nou ouvè pou tout moun? Kòman nou fè sa? So, nou ouvè pou tout moun. Toulède branch yo, e sa k Etazini, e sa ki Ayiti, nou ouvè pou tout moun. Sèl sa nou mande ou pou al nan website nou, depi ou rejistre non ou avèk email ou, telefòn ou, pa gen pri pou ka manm, se yon free membership. So, just al nan website lan, register avèk nou, epi w ap jwenn newsletter nou, w ap jwenn email nou, tout fòm nou, tout pwogram nou yo free, paske nou jwenn anpil sipò nan men gouvènman, avèk nan men moun kankou José, avèk Woodney Bichot. So sa k fè, e sa k fè nou kapab fè li free pou kominote ayisyèn nan. Ok. Sa vle di ke si yon moun ou bezwen èd, kèlkeswa fòm dèd ke moun nan, yon moun ta gen bezwen, fò l ale, oubyen se swa l ale sou website nou an, oubyen l ale nan biwo nou, pou l anrejistre, pou l manm, epi se lè sa a nou prè pou nou konnen ki bezwen yo, pou nou ede yo, se konsa nou fè l? Wi, so, kòmsi si yon moun gen yon bezwen kay, oubyen yon bezwen konsa, òganizasyon nou pa, kòmsi fè travay sa, men nou pran moun nan e nou konekte yo avèk gouvènman oubyen agency yo ki kapab ede yo a sa. E nou ka advoke pou moun yo. Ou konprann? So, kòmsi, pou m ba yon egzanp, si yon moun gen yon pwoblèm heating, ou konprann, pa gen heat nan kay yo, yo kapab kontakte nou, epi nou menm n ap mete yo an touch avèk Councilman Mathieu Eugène, ofis Mathieu Eugène nan, oubyen Assemblywoman Woodney Bichot, ofis pa l la, pou nou kab make sure ke yo jwenn benefis yo, sa yo bezwen. Epi tou, nou kapab di yo, ok, ou kab jwenn, si se food stamp, oubyen si se sa, nou kab esplike w kòman ou ka jwenn li, e nou kapab ede w avèk aplikasyon an tou. Ok. Men, nan koze antreprenarya, pa egzanp, kòman èske òganizasyon an, oudimwens lidè a, èske nou genyen de pwogram pou ede jèn ki dezoryante, ki petèt pa gen metye nan men yo, paske ann di ke yon moun ki fèk soti Ayiti, li swa l te gen yon metye nan men li, oubyen l pa t gen metye ditou, li vin bò isi an, anfèt, anpil ladan yo kòmanse avèk nenpòt ki djòb. Paske fòk gen mwayen pou kòmanse, ok? E mentnan, èske òganizasyon an e lidè a, nou gen de pwogram ki la pou ankadre moun sa yo, pou ba yo direksyon, si yo ta vle, pa egzanp, al nan yon metye, al yon kote pou y al aprann yon bagay, pou yo kòmanse demare vi yo, èske nou genyen de pwogram konsa? Wi, Espesyalman an tèm de New York City, nou gen anpil resous ki disponib avèk kominote an. Se yon kesyon de èske kominote an okouran de resous yo. An patikilyèman, ou gen City University of New York, CUNY, kote non sèlman ou pran GED an, ou sou yon wout pou si ou vle al pran yon associate's degree, bachelor's degree nan tèl metye ou bezwen an, ou ka fè li. Epi non sèlman sa, dapre income ou avèk sitiyasyon ou, ou ka prèske jwenn, ou ka prèske jwenn tout ekòl sa gratis. So, se yon kesyon de èske kominote, èske moun nan kalifye, li enfòme, epi ki òganizasyon ki egziste nan kominote an ke nou ka voye l al jwenn òganizasyon sa pou li byen aplike pou èd finansyè l yo. Ok. E mentnan, èske nou genyen, kòman nou, kòman m te ka di sa la, nou fè pawòl la pale nan kominote a pou tout moun konnen. Kijan nou gaye nouvèl la. Gaye nouvèl la, egzakteman. So, gen plizyè jan pou nou gaye nouvèl lan. Natirèlman, ou menm ou gen yon gran audience ki ka, nou ka pale avèk audience lan, nou ba ou enfòmasyon, epi nou konnen anpil moun koute tele show pa w lan, yo ka vin koute nan audience sa. Nou itilize tout platfòm de kominikasyon, email, Facebook an patikilyè, avèk Twitter, nou mete enfòmasyon an la. Epi nou konn fè yon sòt de town hall meeting, m pa konnen kijan nou di town hall meeting an kreyòl, men yon reyinyon de kominotè, kominote an, epi nou bay enfòmasyon. Pa egzanp, pa an patikilyè de domèn travay, men an patikilyè sou domèn imigrasyon ki trè enpòtan kounye a. Nou te fè yon town hall meeting kèk semèn pase avèk Council Member Jumaane Williams avèk Senatè Packer. Yo mete resous yo disponib, epi nou menm kòm jèn Ayisyen, nou òganize li, epi nou pote moun ki ka vini, ki pale lang pa nou, ki ka esplike bagay yo jan nou bezwen yo esplike li an. So, se kòmsi nou sèvi kòm yon pon pou bridge gap antre kominote pa nou avèk kominote sa pou nou ka aktive tout sòt de relasyon avèk resous nou bezwen yo. Se sa. E pou m ka ban mete sou pawòl lan tou, nou gen 3 komite nan òganizasyon an. Nou gen komite edikasyon, komite health care avèk komite biznis. So nan komite biznis nou an, nou gen 2 moun ki an chaj komite a, avèk tout moun ki enterese nan biznis, yo ka vini nan meeting komite a, epi pou yo pale de afè biznis. Nou konn pote bank, prezidan bank konn vini pou yo pale a kominote a, e yo konn pale a kominote a nan kisa bank la ap ofri, si bank la ap hire moun, si yo ap bay job. Nou konn genyen moun ki travay nan healthcare company, yo konprann si yo vle bay plis resous nan healthcare, epi nan education nou gen kankou yon principal nan lekòl ka vini pale avèk kominote a pou yo di kominote a sa k enpòtan, kisa pou yo gade. So, si yon moun enterese nan biznis, nan entrepreneurial skills, yo ka vini nan business committee, komite a, pou yo kapab pale avèk lòt business owners, pou yo ka wè kòman yo kapab ede yo. Se sa trè, trè enpòtan. Sa vle di, kòman nou rejwenn nou, lè, pa egzanp, chak fwa nou genyen, an fèt, meeting sa yo, lè w prale nou lanse apèl la pou tout moun ki konnen, ki kapab vini. E se sou website lan, ou di mwens nou just fè pawòl lan pale sou jounal, ou di mwens. Nou fè anons sou social media, sa vle di sou Facebook, sou Twitter, epi nou fè anons sou email. So, si ou ale sou website la, epi ou aplike pou email la, depi nou gen yon aktivite, n ap fè w konnen. N ap fè w konnen. Men chak ki lè, chak ki lè, jeneralman, chak ki lè ke nou genyen? Nou fè yon bagay chak 2, 3 mwa, chak 2 mwa, chak 2, 3 mwa nou fè yon gwo. Nou konn fè meeting ki piti, meeting pou nou ka òganize li, epi apre sa nou fè yon gwo meeting pou tout moun ka vini. Ok. Sa vle di ke moun ou pa bezwen genyen, pa egzanp, si w vle demare yon biznis, ou pa bezwen gentan gen biznis lan deja. Non. Men si w gen lide a, ou kapab just vini, and nou eseye ankadre moun sa yo, di yo ki premye pa pou yo fè pou yo kapab met biznis yo sou teren. Yeah, pou yo ka mete biznis lan sou teren. Paske se pa menm jan avèk nan peyi pa nou, premyeman, nan peyi pa nou, m ka di w se prèske kòmsi plis moun fè biznis an Ayiti, lè yo an Ayiti, ke, paske yo konnen nou, petèt, nou pa apresye sa k rele ti machann nan an Ayiti, But nan sistèm ameriken, se yon bagay yo pli apresye, men gen yon jan pou fè li, pou li òganize, pou li respektab e pou li jwenn resous ki nesesè pou agrandi biznis lan. So, gen de papye, gen de sètifikasyon ou bezwen ki ka ede w pou w ka fè biznis antre ou menm avèk gouvènman. Paske anpil moun pa reyalize sa. Men lekòl yo ki nan kominote an, tout biznis gouvènmantal yo, yo bay kontra. Yo bay kontra pou fè netwayaj, cleaning contracts. Yo bay kontra pou konstriksyon, yo bay diferan sòt de kontra. So, èske ou menm kòm yon moun ki viv nan kominote an, ki ap peye taks, ka jwenn aksè avèk kontra sa yo pou ou non sèlman fè yon ti kòb pou ou, men pou ou ka bay travay avèk moun ki nan kominote an? Se sa nou bezwen wè. Trè byen. M vrèman kontan enfòmasyon sa yo e m vrèman okouran de tout resous sa yo, paske se yon pakèt resous ke nou gen la a an menm tan, men gen anpil moun ki pa okouran de resous sa yo. E paske yon moun ou kapab panse ke ou vin la a ou poukont ou, men vrèman ou pa poukont ou, paske gen yon pakèt resous ki dispoze, ki disponib la, men tou senpleman se konnen ki kote pou ale. Se sa? Yeah. Ok, e ki dènye mesaj ou ta renmen, nou ta renmen lanse a jèn e moun ki genyen, an fèt, ki gen angouman, ki vle demare yon bagay bò isit la, ki mesaj ke nou ta renmen ba yo? De dènye mesaj mwen ta renmen bay kominote pa mwen an, se yon kesyon de, kòm nou wè kounye a nou vin nan yon sitiyasyon kote nou reyalize ke menaje nou nan domèn politik lan li trè enpòtan pou nou patisipe. Domèn politik lan li afekte tout bagay. Li afekte abilite w pou w kontinye viv nan peyi an. Li afekte sitiyasyon medikal ou, epi li afekte posibilite w pou antre nan domèn de biznis lan. So, kontinye antre nan domèn politik lan, fè vwa w konnen, epi se pou w patisipe nan vòt yo. E si moun nan pè, pa egzanp, nou konnen gen moun ki pè antre nan zafè politik, ou konprann? Mwen wè Ayisyen renmen di yo pè, but mwen, depi m pase sou Church Avenue, m wè, m ap tande Ayisyen ap pale, yo tout gen yon opinyon sou domèn politik lan. Ou gen dwa pou patisipe. Se pa kòmsi lè nou te, like, anba, I don't know, tonton makout. Pa gen moun ki pral vini pou ou dèske ou renmen yo, ou renmen repibliken oswa ou renmen demokrat. Natirèlman, mwen se yon demokrat, m ta prefere ou sipòte mwen menm, Josué Pierre, kòm yon demokrat. But ou gen dwa patisipe pa sa. Ok. E ou menm, Samuel? Mwen ta di, m ta renmen pou moun yo renmen patisipe nan devlopman de kominote a. E devlopman kominote pa sèlman vle di ale sèlman lekòl, ale lakay, travay, eskize, epi ale lakay, non, se pou patisipe, se pou, si gen yon pwogram y ap bay, y ap montre moun pale anglè, pa vre? Ou pa bezwen wont, ou konprann, pou ka vin aprann pale anglè. Pi byen pase, lè w anglè w pi byen, w ap jwenn yon pi bon job, ou konprann? So, lè w gade bagay la kòmsi se yon pwogrè li ye, yon bagay pou ede w pwogrese, li trè enpòtan pou nou patisipe ladan l. Gen anpil pwogram pou ede Ayisyen pale anglè, Ayisyen yo pa vle vin ladan li. Ou konprann? Se paske yo wont, yo pa vle moun di yo m pa pale anglè, men pou pwogram nan se pou ou menm li ye. Pou w ka fè pi byen, pou w ka pwogrese. Gen lòt pwogram tou, pwogram ki pou montre moun kòman pou yo fè enjenyè, kòman pou yo fè mekanik. Gen anpil pwogram ki deyò a, ki la pou yo ka sipòte w, se lajan w. Ou peye taks, pwogram nou se ou k ap peye pou pwogram nou, ou pa vle vin nan pwogram nan. Li pa fè sans. Gen lòt pwogram tou, Universal Pre-K. Sa se yon pwogram majistra a mete pou si yon timoun gen 4 an, kounye a timoun 4 an kapab jwenn pwogram. Ou konprann? Sa se yon pwogram ki bay, ki fè tèt ou frèt, paske kounye a la ou pa bezwen nan fè tèt cho ap chèche babysit, bagay sa yo. Tout pwogram sa yo se pwogram ki pou ede kominote a pwogrese. So, mwen ta renmen pou kominote nou, pou nou swiv pwogram sa yo, se pou nou al ladan yo, paske si nou pa itilize pwogram yo, y ap pran. Y ap pran lajan, yo pral ba l nan lòt kominote. Gen anpil lòt kominote, yo pa janm wont. Kominote jwif la, yo p ap janm wont. Bon, depi gen yon bagay pou bay, yo la. Ou konprann? Y ap pran de. Y ap pran de. Ou konprann? Youn pou yo, youn pou fanmi yo. Mwen ta renmen pou kominote ayisyèn nan, pou nou patisipe plis nan pwogram kominote a, pou nou kapab devlope tèt nou. Wi. Ebyen, se pou moun ki an Ayiti yo, paske emisyon an pase an Ayiti tou, ki kote ke yo kapab jwenn òganizasyon nou an? Ou di nou nan Kwadèboukè, e nou pral Okay tou? Wi, nou nan Kwadèboukè. Depi yo ale nan website nou, se www.wearhac. point org, O-R-G. So, mwen kapab, e mwen, enfòmasyon m ap ba nou tou pou nou kapab montre li. So, depi ale nan website nou, tout enfòmasyon nou la, adrès nou la, nou nan rue W Harvest, se la nou ye, nan Kwadèboukè a. W ap kab jwenn li, menm si w al nan website pa nou an, nou gen yon lòt link k ap mennen nou nan enfòmasyon Ayiti a. Trè byen.